Ban m di w, kisa manman m te fè w? Di m kisa manman m te fè w ki fè w pran nou touye Luciana. Luciana, jodi a m ap touye w. Luciana fè m sezi de li wi, serye. Bon sa k pase w la? Antouka m pral kot Peter la wi. Lè m ap fè. Paske m pa ka kenbe sekrè sa pou mwen menm. Ah bon? Mwen nan vin pale w. Madam. Mwen kòman w ye la? Ah. Epi m te bezwen w. Ou imajine w nan tout sa k pa bon. Depi maten m ap mache m kite mache Jezi m pa ka jwenn Jezi. Ou konn kote l ye byen. Pran pòz ou pa konnen. Mwen menm! Bon m konn kote l ye m ap mache chèche l. Enben m ap fè kòve. Ah. Epi m konn kote l ye wi. Hein? Ki bò l ye Daïsha? Pa poze m kesyon. E mwen k kòmanse. Kite m pale. Daïsha, pinga yo kidnape tifi a non. Men sa m e sa m pa vle di w la menm nan. Deyò non. E m pa konnen m pa mache avèk parèy ou a non. Epi sè w la k kidnape l w ap di e mwen. Kòman sè m nan kidnape l la? Sa l gen avè l? Ou konnen la kay l. Ou konn kote l ye? Ou di m konn kote l ye. M konn kote l ye. Men m p ap ka montre w non. Ou p ap ka. Fò m jwenn ti kòb pa m nan pou m montre w. Paske m pa fè bagay sa yo gratis ankò. Ok, m ap rive lakay la, m al chèche yon bagay. Ou mèt tann mwen la wi, m ap rive lakay la, m al chèche yon bagay, epi m ap pot kòb la pou ou. Ebyen ok. Sèlman pou kòb la pa piti. Lè m di w pa piti, ou konprann. Ebyen ok. E pa sèl kòb la m bezwen ba l tou non. Ale. Sa w bezwen ankò? M bezwen mennaj Josline nan tou. Sa ki fè je bay sa? Antouka kòb m ap tann. M pa pral montre kote l ye san kòb. Antouka m ap kanpe tann ou la. Sa gen konsa? Gade san. Kote dat m ap chache w be? Ou konnen m pa la, ou pa menm al chache m. Dat m ap chache w. Be ann al lakay. Be kisa w gen konsa? Kèt mesye. Tout kote m al chache bagay sa m pa ka jwenn li. Ki bò m al jwenn bagay sa la menm? M deboure chanm Lele a m pa ka jwenn zam sa non. M pral pati avè l non. Gade la. Daïsha ap tann mwen cheri. Shit. Bon e pa dat li mete m kanpe la. Menm lonbraj m bay kap vini. Talè m pral deplase m al lakay mwen. M mache avèk tout non. Bon, m di w talè m t ap vini. Ou pot kòb la? Wi, m pot kòb la. Men, yo pa konn achte. Oh, non, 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 non. Yo pa konn achte chat nan sak, so ou pral mennen m anvan, apre sa m ap peye w. Ban m wè, ban m wè tèt kòb la. Non, kòb la la, cheri. Pa benyen wè tèt li, m la avan m p ap sove ankò. Ebyen, ok, ann ale. Ki wout n ap fè la? Wi, se byen, ann ale, ann fè la. He, Daïsha vin gaye tout tan w ap fè m fè non. Ann ale. M ap pase plizyè tan avè w poutèt si w ta pèdi nan vil la, pou kont ou. Mache. Oh oh. Men zen. Hey! Li gen lè Talè, kòman ye Taïcha? Sa vle di la, m pa konn bagay sa, m confused. Men kot ti Jocelyne? Talè m pral m wè ti Jocelyne chita lòt bò a. Sa m bay pou fè? Lisiana, ban m ti Jocelyne. Lisiana! Kote ki la? Lisiana, kot ti Jocelyne? Ou kote ou pase? Lisiana, ban m ti Jocelyne! Pa fin touye l ou menm non, pa fin touye l. Lisiana, ban m ti Jocelyne! Ti Jocelyne! Ay, ban m ti Jocelyne! Ou pa pale? Non, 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 ban m fè l pale, ban m fè l pale. N ale. Ou konn kiyès avè l ki te nan konplo a? Kiyès avè l ki te Li menm avèk nèg la. Nèg ki gen gwo nen, ki tankou nen chwal la. Li nwè tankou bout tabak. M pa konn. Sa nou te kidnape l avè l la? M pa sonje. Yon nèg li kout. Bouda l tankou bouda masisi. M kite w a manzè. Gen bagay ki enpòtan m pral jere. Men kò lougawou a vre. Fò toujou fè yo. M ka pran tripotay ale. M pa vle w mouri pou mwen. Ou kontinye fè tripotay. Sa bagay sa la menm, ba nan tèt ankò la, m kè poze. M kè poze mwen. Yo! Wouch! Mon amour, konsa w non, oh! Oh, oh, m gen pou karese yon gason non men. Kiyès mon amour lan? E pa ou cheri, m te cheri pou li mwen. Ki bò te la menm? E pa, oh, ou tonbe? Enhen. Ti Jocelyne ou te kidnape a. Ki ti Jocelyne sa? Epi li rizye. Menm moun ki rele ti Jocelyne nan m pa renmen kote sou wout mwen non. Wi, epi l rizye. Bay cheri. An m lele pase cheri. Bay bèk ou pa gwo pou granmèsi. Nèboule m. Epi l ap fè rizye. Jan m renmen djòl. Sispann! A m renmen djòl, a m konn soute djòl ou. Ka janm se sou moun. Ou fout pran m ou gwòs mwen kareman. Chen. Li pi bon. N ap marye. Wi, n ap marye wi. N ap rantre nan kay. M pa t flush tout kaka sou savon nan deja. M te flush li wi. M te flush li. Men moun ki bo l? Se moun la. Pa ranse avè m. Se moun la gwo m konnen w ap jete pitit la wi. E pa w m ap frape w. Ki pa yon bagay sa? W ap kenbe menm. W ap poze w, w ap poze w. Mon amour, ki bèl e pase. Pa rele m mon amour. Se bagay la menm. Pa sispann! Sispann! Oh, konsa w frajil? Ou pran piten w bat li, ou kidnape ti Jocelyne, ou panse m pa t ap jwenn ou? Kon fè m konn. Èske m panse m pa t ap jwenn ou? Rete an pè! M poko fin avè w. M poko fin avè w Kerry. Tonnè boule m poko fin avè w. Moun pa t aprann bandi non. On jou yo te bandi nan lavi yo. M te janm bandi, m pa janm bandi non. Ou pa t janm bandi? Non, m te ay, vye manman l sa nan. Di dènye priyè w. Priyè m cheri pou m ta rive marye avè w. E sa, priyè m sa. Kèt. Misye ap nève m. Di dènye priyè w anvan m gaye sèvèl ou la. Ki dènye priyè sa m neglije cheri? Ou fè la? Sispann non menn! Di dènye priyè w. Ki dènye priyè sa cheri? Enben oke. Sa w fè la? Kisa? Chen mouri. Bon m santi m mal ba ou toujou. Chen. Jocelyne. Jocelyne? Wi. Ou t ap dòmi byen? Konnen kò a poko fin bon. Ou ka avanse bò kote w? Non, kote w ye ou bon. Mèsi. Ou pa bezwen poze plis. Toujou fache avè m. Ban m poze yon kesyon. M pa fè w poze kesyon sa, ou anfòm? Ya, m anfòm. Mèsi pou kesyon an. Ou te manje? Ou te bwè konprime yo? Jezi. Ou ka kite m pale? Bon m di w, ban m poze yon kesyon. Pandan tout jou sa ou fè nan kay la ou pa wè m nan, kisa w t ap fè? Ou te konn sa m t ap fè? E kesyon sa m poze w, m vle w reponn mwen. Paske m pa te ka kwè, m just disparèt konsa m pa menm di w ki kote m ale. Epi tout jou sa m fè deyò ou pa menm prete atansyon avè m pou ta di, oh bon m al chèche kot ti Josline ye. Pou ou panse ke m pa chache w? Se sa m bezwen konnen. Depi kilè ke m wè w? M kwè depi aprè lanmò manman m nan m kwè m t ap pale avè w. Depi aprè lanmò manman m nan w t ap pale avè m? Jis. Don w pa konnen ki ou jis rete ou jis imajine ke m pa menm chache w pa vre? Men ou ki an pasan, kote w te ye? Kote w ale? Ou vin wè m tou de nwa. Jis kote ok. Ou wè m pa t pot dèy pou manman m, m pa t arive jwenn. M ap pale, m ap pale. Ou wè m pa t arive jwenn tan pou m pot dèy pou manman m, enben se pou Lousana m pral pot dèy sa. Ban m di w. Tou dènyèman, m ap pale avè w. M di w pou met tèt ansanm avè m, pou n al fè yon leson, pou m ka konnen kòman manman m fè mouri. Paske manman m pa t malad, cheri. Manman m pa t malad. Tan m di w, m te gen yon presantiman ke lanmò manman m li pa t pase konsa. Kidonk, m te leve pye m t al fè sòti sa pou kont mwen paske w pa t vle. Te sòti an bi? M pa di w non? Ah bon? Sòti ou pa t janm rantre an? Lele, ban m di w, si se te manman w pa w, èske w t ap dakò l? Ou ta pa t kanpe konsa? Chita sa, ok? Jis mwen pa ta Ebyen, m te fè sòti an. Rezilta m jwenn, se Luciana m tande ki tiye manman m pou l peye dèt li anvè ka ougan sa ke m tande an. Lè fini tou, m ale m al pote yon plent pou m fè konnen ke Luciana touye manman m, yo pa resevwa m. Yo pa asepte m. E m te just chita epi m yon kou dèyè tèt mwen, m just tonbe, m pa konn anyen ankò. Lè m leve, se Luciana ke m jwenn k ap menase m. Sa tèlman bat mwen. Kijan Luciana ki tiye manman w lan bebe? Lele, atan, ou, èske w wè m figi m sanble moun k ap bay blag? Luciana sa ke li pa vin pou lapè? Li jis. Ou wè m nan kay li an toujou? Dèyè li m vin pot la. Paske m wè tèlman Luciana ap chante la. Atò, ou wè si lapolis pa ka fè travay li, mwen menm m ap fè l, m ap fè travay la a pwòp men pa m. Ok. N ap pale de sa aprè. Kote w te ye? E pa m di w se Luciana ki te kidnape m nan ki fa, oh, nan ki lang pou m eksplike w sa? Kijan Luciana te kidnape w lan? Kijan? Ay di tout lè m ba w la, di Luciana mete w yon kote, pa vre? Pou yon grenn paspò, Luciana ap pale, men kòm, e kòmsi li menm li pa ka regle, li pa ka travay pou l fè yon paspò. An Luciana sa vin pa lapè li, li pran pite, li pran, li pran manman w, pa vre? Men ok, m ap jere Luciana tande, m ap vini. Ki kote, m poko fin pale avè w? M ap vini. M ap tann ou. Paske m poko fin pale avè w. M wè w te antre nan lavi m, se kòmsi se pwoblèm ou te vin ogmante. Bag sa m wè w te ban mwen pou bèl flè a, m ap remèt ou l cheri. Swa w kite ka Luciana avè m cheri, oubyen w pran Luciana w la. M ap vini, m ap tann mwen. Non m ap tann ou cheri. Paske m poko fin pale. Mo m yo anpil. Yo anpil. Konsa sa ye pa vre? Talè. Konsa sa ye? Lele kisa bagay sa fè nan men w? Anben ok. Anben sa? M pa t janm konnen w te nan gang non. Anben ok. Ou wè sa? Kòm ou di Luciana fè tout sa yo, B, ou kwè m ap ba w manti? Ou konn ki danje w ap pran avèk sa k nan men w lan? Ou kwè m ap ba w manti? Ou di Luciana kidnape w pa vre? Luciana kidnape w. Talè, sa w pral fè avèk sa? Li tiye manman w. Lè m di w se Luciana, ou vle di m ou pral tiye Luciana? Sa w vle m fè? Talè, ki kote ou pral lage m menm? Ki kote m ap lage w? Ki kote m ap lage w la? Manman m mouri m pa gen pyès moun ankò non Lele. Se sou oh. Non cheri. M pa la pou B. Relax, ok? Tan m di w m ap pale men m pa panse avèk tout bagay sa yo. Relax. Si Luciana ka fè m mal. Kidonk m panse al nan lapolis yon dezyèm fwa. Si li ka fè m mal fò m ka fè l mal tou. Si lapolis pa dakò kidonk n ap panse bagay yo yon lòt jan. Non. Cheri, mete zam nan atè. Kijan m met. Ou pral met moun ansanm pou Luciana? Luciana konn sa l ap fè a wi li menm. Luciana konn sa l ap fè a? Mwen m pa konn, mwen paske m konn sa m pral fè sa fè m pral fè l peye sa l te fè yo wi. Enben Lele tan m di w wè desizyon m, m pral fin pot plent pou Luciana epi m gon dènye konvèsasyon pou mwen menm avèk Luciana. Epi pou nou bay ti tèt kay sa blanch paske m wè m pa vle on minit anplis nan kay li an. Li pran Peter, li pran w. Kisa l fè tonton? Humm m pa konn kisa manmanm te gen ak Luciana man li tiye manmanm kareman. Ok map jije a Luciana ok. Ok. Men cheri, m ap di w sa ankò, zam sa mete l yon kote, e pa konsa pou rann jistis. Oh! Nou pral nan lapolis avan, kounya si lapolis pa dakò avèk kidnapin nan. Li te jis konsa avè yo? Tout sa k rive gon rezon. Tout sa k rive gon rezon. Apa nou konn kiyès ki Luciana? Nou pa konnen l kounya? L ap mache avèk yon vye gang, m pa konn kote l sot avèk li. Ok. Ok, ou jis pale, ok, ou relax. Men pa panse ke m fin a Luciana non. Kòm Luciana la, m pap di w anyen ankò, m avèk bagay zam sa. M pap di w anyen ankò. Byen, m pap di w tout sa m gen pou m fè, m ap fè l deja. Mwen depi se la m ap fè yon ti repoze m, nou pa ban m chans pou m, oh. Ou pa deside pale avè m, avè? W antre konsa? Ban m di w, kisa w vle m di w? Kisa w vle di m? Kisa w vle m di w? Ban m di w. Bag sa mò te ban mwen an talè, pou m te kapab chanje pou ou konplètman oubyen? M te kapab chanje. M panse ke si m te ba w bag la, e paske m te renmen w wi. Ou jis panse ke m te ba w bag la epi pou te chanje, pa vre? Mwen te gentan fè paspò pou mwen. M wè. Demen si Dye vle oubyen apre m fin wè Luciana, m vle pou nou sòti. Baby, se sa w vle. E sa w vle fè konsa? Konnya? Se pa kounye fò. Konsa! Men, baby, m pa di w m ap jalou Luciana. M p ap di l anyen non. M ba li sa pou mwen. On sèl bagay m ap fè avè li mwen. Kisa w pral fè Luciana? Jis Luciana te kanpe pou l te met dlo nan zye l, te met dlo nan zye m, m panse m ka met dlo nan zye l tou. Ou pa konnen depi se yon moun ou tiye avèk zam, ou pa konn kisa k ap ret tann ou aprè? Li pa t panse sa k t ap ret tann li aprè tou? E lanmò li ki t ap ret tann li, m ap ba li l. Tout sa k rive nan lavi, se pou yon rezon. Kidonk, jan Luciana vle la, l ap peye sa l fè a. Mwen menm ki di w sa. M antre. Ou ka met sa anndan pou mwen, silvouplè? Ou poko konn kiyès ki pral manyen bagay ou an. Met l nan chanm mwen an pou mwen. Ok, a di Luciana, Luciana baton 4. Men ok, m pral jwe aza avè w, men pa aza w ap jwe avè m. M pral fout ou kou, kou w pa ka peye m. Men ok, m pa gen pwoblèm non. M ap antre anndan. M pral frè m. Depi pa voye n ap mache a zam. Depi pa voye kisa, depi pa voye n ap mache a zam? Nou bandi. Anben, e depi pa voye tou, ou pral konnen tou. Ou pral konnen kèk bagay tou wi. Konnen kèk bagay. Sa m te deja konnen m konnen. Kote w te jwenn fanm sa? Luciana? Achte w t achte l? Non. Mwen se achte w t achte l, m pa montre tout moun sa. M pa t achte l. M pa t achte l. Kijan yo konn achte fanm menn? Non, paske manman lougawou sa m ta renmen konn kote w jwenn li. Manman gate ras sa. Mwen m pa konnen menm, m te jwenn just jwenn li. M pa ka di w jan m te jwenn li menm. Kisa Luciana te lòt avè l? E fanm sa te bay bag la? Non li pat konsa. Li pat konsa? Pou m byen di w li pat konsa. Li vin gate kounya. Kijan w santi w pou wè Luciana peye bat ou? Li fin peye bat ou, li kidnape ti Joslin. Li tiye manman ti Joslin. Kijan w santi w? Talè, talè, talè. Ti Joslin wi. Luciana kidnape ti Joslin wi Lili. Lili ap pale bagay serye Lili. M pale bagay serye? Pale bagay serye baz. Li kidnape ti Joslin wi. Twò long, te twò long. Luciana kidnape ti Joslin. Li peye bat ou. Li tiye manman ti Joslin. Li kidnape ti Joslin met dèyè l. Poukisa w pa konnen? Pa vre? Baz, ke m mande Bondye. Ke m pa fin di rès mo a baz. Men baz, m ap bon tas kafe avè l. Non. M konn sa m pral fè pou Luciana. Ou konn sa w pral fè pou li? M konn sa m pral fè pou li. Paske mwen m pa nan ni 1 ni 2. M konn sa m pral fè pou Luciana. Wè tout sa m pral fè, tout nèg, tout plan m gentan pa bay nan tèt mwen. E wè m wè si w fè kaka w al fè kaka w, men mwen m ka pran tou tande. Lele, kounya gad Lele, Lele ap rale zam sou mwen. Gade tenten mesye. Bon karaktè, karaktè m chanje men. Luciana. M konn sa m pral fè. Luciana! Luciana! Ou pa fè mal fèmen. Ou pa mwen menm. Oh, apouche piten, ou wè m pa menm yon fanm menm la vin leve men sou mwen. Fèmen pòt la non. Bon m pale avè w. Oh piten, poukisa w fè m sa? Ou wè m pa byen lè fini oh. M wè w pa byen. Talè. Ou menm menm. Sa li te di a pa manti non menm. Ki fò m ta ranmase w. Kouman sa piten? Valè chyen w te fè nan pye m. Men megrèt chyen m te fè nan pye w wi menn. Sa di w gen kè menn. Ou kidnape ti Joslin. Kòman m kidnape ti? Se pa sa non pli. Se pa sa non pli. Piten, bagay la fè m mal, men poukisa w fè m sa, piten? Wè, Luciana, m pa kapab ankò. M pa kapab ankò, wè. Wè la. Wè la. Luciana, m ba w 24 èdtan pou w mete w deyò nan kay la, silvouplè. Wè, pa mwen. Silvouplè. Poukisa, poukisa? Wè, silvouplè, wè. M ba w 24 èdtan. Ou raz wi men. Sa di w gen kò fè tout bagay sa yo men. Sa di w gen kò fè tout bagay sa yo. Kijan w santi w? Cheri, ban m di w. Pa nan cheri avè w la, m ba w 24 èdtan. Kòmanse mete w deyò. Pran ti rad ou yo, pran ti rad ou yo. Ou pa t gen nèg? Ou pa t gen nèg? Lè w te di w te kite m nan ou pa t gen nèg? Bebe, e pa mwen non. Ou te ka fè jalouzi wi pitit. Ou te ka fè jalouzi. E pa mwen menm ki touye manman w. Kiyès ki tiye l? Kiyès ki tiye l? Kiyès ki tiye l? Sa di w kidnape pwòp kouzin ou ankò men. Si m byen m ta fè l tounen mal, m pran ti Jocelyne mete. Jocelyne te kouzin ou, ou fè l pase pou restavèk. Kounye a w kidnape tifi a men. Ki mwen kidnapin sa? An m fè m ah, ma, ah! M ba w 24 èdtan. Peter ban m di w, talè, m fè jounen nan lari san manje, san bwè pou m achte ti Jocelyne pou m ap nan tout raje. Kounye a nou fin jwenn, bon m poko menm wè ti Jocelyne menm. Hum? Sa m pa ni twòp pale avè w la. M pa, ou fè twòp, ou fè twòp. Kounye a, kòmanse, kòmanse ale, kòmanse ale, al pran ti rad ou yo, mèt ale, mèt ale. M pa, oh, Peter pa fè sa, m pa gen lòt kote pou m ale. W ap gen lòt kote pou ale. Kòmanse, kòmanse, pa mwen, m pran kou sa, bay kou sa, bay kou. Mwen, mwen met yon bagay nan kou l.